Hi guys, kòman nou ye moun anm yo? Welcome and welcome back to my channel. Ti videyo m pote pou nou jodi a, se yon ti videyo vrèman kout, vrèman senp, vrèman fasil. Kòm w ap gade, se yon resèt chokola. Chokola sa tèlman bon timoun, se yon bagay tèt chaje. Men anvan m montre w kòman m prepare chokola sa, si w poko abòne ak chanèl la, m ap mande w pou w fè sa konnya. M ap apresye sa anpil. An nou kòmanse. Sa se chokola mwen pral itilize a. Chokola sa soti Ayiti. M pa achte vye bagay nan store, bagay poud chocolate, bagay sa yo pa mwen, bagay sa yo soti tou dwat Ayiti. Mwen gen lèt, mwen gen sik, mwen gen ti kanèl, ti ani twale avèk yon ti sèl. Ya, m pa bwè lòt chokola, depi chokola m pa soti Ayiti, m pa bwè l, paske mwen m renmen bon bagay, tankou chokola m, ti poud kafan m, kasavan m, manba m, tout bagay sa yo se ti boul lò yo ye mwen, yo soti Ayiti tou dwat. Kounye a la, n ap vide 4 kòp dlo. Kounye a n ap ajoute chokola. Jan n ap gade a, m ajoute 4 boul chokola, se paske m renmen chokola m fò. Ou ka di, oh, ti dlo sa, ou mete an gwo 4 boul chokola. Yes, m mete 4 kòp dlo, 4 boul chokola. Se konsa m renmen, m renmen chokola m fò. Ok, kounye a nou mete kanèl, ani twale. Nou pral kite l bouyi, nou pral kite l bouyi jiskaske chokola fonn ladan l. Nou pa graje chokola, nou pa kraze, nou pa sesi, n ap just kite l bouyi pou l ban nou bon jan dlo chokola a. Apre sa, mwen te mete 4 kòp dlo, w ap kite l bouyi pou l redui jiskaske w wè l la nan 2 kòp dlo. Lè l fin bouyi, kounye a nou pral pase l. Jan n ap gade a, m fin koule chokola, but m pa vrèman wè ma ki soti ladan l paske paswa a twò te twò fon. Gran tou paswa sa a, li pa vrèman retire. I'm sorry guys. Bon, kòman nou fè vilgè konsa? Kounye a, tou paswa te twò gran. M repase ankò nan lòt ti paswa, ti toy pi piti, pou m ka retire ma chokola. Kounye a la, lè n fin koule, n ap met sik an nou, n ap kite l fè yon ti bouyi, nou byen vire. Apre sa, nou pral ajoute lèt. M konnen m te montre nou yon sèl an gwo avè yon piti lèt nan kòmansman videyo a, men mwen ajoute 2 gwo bwat lèt ansanm avèk yon ti piti. Ou wè jan li blanch, se ke li gen bon jan lèt. Ok, m konnen gen anpil moun ki renmen bwè chokola ou près. Yo ka ajoute farin, yo ka ajoute lanmidon or cornstarch nan chokola ou pou l ka près. Sa se yon preferans li ye. Mwen menm m chwazi m pa mete bagay sa yo ladan paske m p ap fè labouyi chokola, m p ap fè lanmidon chokola. It's up to you. Si w vle w ka ajoute l, li pa yon pwoblèm, but mwen menm m pa renmen divize chokola m avè anyen. Depi chokola a vrèman byen konsonmen, vrèman byen konsonmen, l ap vrèman redui sou dife a. Pou mwen menm pèsonèlman, ou pa bezwen tout bagay sa yo, paske that just me, ok? You just do you, chérie. Fè sa w vle, si w renmen près, mete farin, mete lanmidon, mete sa w vle ladan, ok? Se sa, se m te wè jan n ap gade, li kole nan pen an, m pa bezwen pi près pase sa, ok? Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Mèsi anpil paske w te gade videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt resèt. Bye!